kapab rele konbit se nanm, se nanm peyi Dayiti. Sa se son de bagay nou menm nou panse nou te, sa se eritaj ki soti pou nou nan Afrik la. Men lè nou rive sou tè sa ankò, nou fè pi gwo bagay ki genyen e avèk sistèm konbit sa. Men nou pap janm gen ase de lajan pou nou rezoud valè pwoblèm nou gen nan lemonn. Men nou konnen nou gen ase de enèji, ase de lanmou, ase de solidarite andedan nou pou nou rezoud pwoblèm lemonn, pou nou rezoud pwoblèm lakay nou. E se nan sans sa ki fè nou di ke konbit la li vrèman gen yon valè enpòtan, enpòtan nan devlòpman dirab la.